Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap gade videyo sa. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou ki di kijan ou kapab fè yon moun pè pèdi w. Men avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande nou pou nou al abòne avèk chanèl sa. Paske m ap pote anpil bèl videyo pou nou sou chanèl la, m ap pote anpil bon bagay pou nou sou chanèl sa. Abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, fanmi w sou chanèl sa paske m ap pote anpil bèl videyo pou nou. Epi pa bliye peze klòch de notifikasyon. Si w fèk ap pase sou chanèl sa, mwen kite w pou w al abòne. Ok. M pral pale nou de kijan ou kapab fè, m pral ba w 4 etap, 4 pwosesis ki kapab fè ke yon moun pè pèdi w. 4 pwosesis, 4 etap ki kapab fè ke moun ou renmen anpil la, moun ou dezire anpil la, pè pèdi w. Ou gen yon moun ou renmen, men ou pa konn sa pou w fè, paske ou pa ta renmen pèdi moun sa. Depi l fè yon ti tan l pa ekri w oubyen w ap poze tèt ou kesyon, epa l pa ekri m, epa l pa rele m, kisa m fè l, sa m di l, poukisa l pa rele m? Men nou toujou la pou moun sa yo, men moun sa yo pa janm disponib pou nou. Yo pa janm disponib pou nou. Sa k pase, nou pa sur vrèman. Nou pa sur de tèt nou, nou pa sur ke èske moun sa vrèman, nou pa poze tèt nou kesyon, èske moun sa vrèman enterese de nou? Èske moun sa vrèman li pè pèdi nou? Èske moun sa vrèman li pa ta renmen pèdi nou jan nou menm ke nou pè pèdi l? Nou pa ta renmen pèdi moun sa. M pral revele w 4 sekrè ki kapab fè moun ou renmen anpil la kòmanse a valorize w, kòmanse a pè pèdi w. Pran nòt paske jwèt sa pral jwe an favè w. 1, Pran konfyans li. Sekirite li santi l genyen an, retire l nan men l. Bagay sa yo ke nou abitye ansanm avè l kòm abitid, tankou le maten w ka ekri l, ou ekri l yon sms bonjou bebe oubyen kòman w ye bebe, ou manje oubyen le soir bonne nuit bebe. Retire abitid sa yo nan men l. Kòmanse pa fè yo ankò. Jis debarase w de konpòteman sa yo. Paske osito ke w pral fè l, osito ke w pa fè l ankò, sa pral manke l. Li pral santi ke li manke yon bagay. Paske ou pa janm konnen vrèman èske moun sa enterese vrèman de ou. Ou pa konnen si moun sa ap veye notifikasyon mesaj ou menm jan ke ou menm w ap veye notifikasyon mesaj li. Ou pa sur vrèman. Enben, retire abitid sa yo nan men l. Ou pase yon jounen, chache yon bagay ou okipe lespri w, chache yon bagay ou okipe tèt ou, pou pa twò ap panse, paske sa w ap fè a fò w pa soufri aprè, fò w pa soufri ladan. Paske, osito ke ou pa ekri l ankò, ou pa rele l ankò jan w te konn fè l la, yo pral manke l. Se kòmsi se yon moun ki t ap travay. Se kòmsi se yon moun ki t ap travay, epi li te an chèf yon kote. Men, lè m di an chèf, li pa an chèf an chèf, men li te yon chèf kanmenm. Epi, li pa t janm atann ke yon fwa ke yo t ap revoke l nan travay sa. Epi li pa janm ap mete l ap travay paske l konn li se yon chèf. Epi boum, yo revoke moun sa. Paske li pa t atann ke yo t ap revoke l. Sa k pase, moun sa pral santi l raz. Li pral santi ke li manke yon bagay, li pral santi ke li pa menm nan ankò. Paske li t ap travay epi l vin p ap travay ankò, li pral santi ke jounen l manke yon bagay. Travay la ap manke l. Enben se menm jan. Osito ke w te konn ekri l, ou te konn ba l yon abitid tout tan se pa ou ki ekri l, li pa t ekri w, ou retire abitid sa yo, sa pral kòmanse manke l. Tankou gen moun nan, l ap travay yon kote, epi mennaj li jis di l ke li pa renmen kote l ap travay la, oubyen mennaj li di l pou l kite travay la, epi li jis kite l san poze kesyon. Pa gen pwoblèm ak sa. Tankou, gen moun nan ki tèlman bay moun nan, moun li gen nan vi l la priyorite l wi. Tankou, moun nan ka pa janm pale avè l nan demen, nan depi nan maten non, epi li ekri li di, Salut bébé, oubyen n ap wè pita, oubyen apre klas, oubyen apre fak, oubyen apre travay, oubyen m pa konnen aktivite w ap fè nan vi w la, li di w èske n ap kapab wè pita. Epi, ou menm ki tèlman bay moun sa priyorite pase pwòp tèt ou, ou tèlman obsede pa moun nan, gentan kouri di l wi bagay. Epi w jis chita ap tann li ekri w, epi li pa janm vini, li jis chwazi pa vini epi li jis chwazi pa di w ke l p ap vini ankò. M pral montre w. Alo bebe? Ay, kòman w ye? Ah, w ap pase chache m? Mwen pral soti? Ah, ebyen ok. Ah non, m pa gen kenn pwogram la, m p ap fè anyen, m jis kouche, m p ap fè anyen. Ebyen ok, m ap ret tann ou. Dakò cheri, m ap ret tann ou. Daph. Yeah! Ou pral al sine ankò? Ay non, m pa pral ankò. Mennaj mwen ap pase chache m la, m ap soti a mennaj mwen. Ebyen m ale kite w wi. Enben ok, n a wè pita. Baby, Depi talè l di m l ap pase chache m, li poko janm vini. M ap tann li, m pa wè l. Bliye konpòteman sa yo. Bliye yo! Bliye konpòteman sa yo. Okipe lespri w de lòt bagay pou w kapab eseye bliye moun. Eseye kòmanse, eseye kòmanse okipe lespri w de lòt bagay. Eseye kòmanse pa manke moun sa. Eseye kòmanse jis, li, jis kòmsi, jis kòmanse pa rete sou moun sa. Abitid ou te ba li yo, retire yo nan men l. Bliye konpòteman sa yo. Fè moun sa santi, fè moun sa remake absans ou, fè moun sa kòmsi, fè moun sa sonje w, fè moun sa anvi wè w. Epi w ap wè ke gen kèk bagay k ap chanje. Epi w wè kou w kòmanse retire abitid yo nan men l, epi l ap wè ke li kòmanse gen, l ap kòmanse devlope yon sans kòmsi ke li pè pèdi w. Kòmsi ou kòmanse manke l. Epi w ap wè lè sa l pral raple l ke tout sa w te konn fè pou li, tout sakrifis ou te konn fè pou li, tout sa. Dezyèmman, fè l doute. Kòman w vle pou l pè pèdi w, kòman w vle pou moun sa a toujou renmen w, toujou manke w, alòske w toujou disponib pou li, kèlkeswa lè li bezwen w, ou toujou disponib. Kòman sa fè fèt? Men non, fò men pa disponib tou. Fò men pa disponib. Kòmanse a panse avèk lòt bagay, kòmanse a oubliye w de moun sa a, okipe lòt bagay nan vi w. Raple w kòman w te ye avan w te rankontre l. Raple w kòman w te ye avan w te rankontre moun sa, avan ou te gen moun sa nan vi w. Raple w kòman jan w pa t gen tan, lè l ekri w yon mesaj ou reponn li aprè. Moun nan pa ka ekri w a inè 30, ou reponn moun nan a inè 30. Non, fò l tann! Fò l tann! Moun nan ekri w a inè 30, w ap reponn moun nan a inè 32, inè 33. Fò l tann! Kòman fè pou l pa tann nan? Moun nan ekri, o o. Raple w kòman lè moun sa t ap koutize w oubyen lè w t ap koutize moun sa kòman nou te ye. Epi w ap wè tout bagay ap mache nan plas. Paske gen de yon moman k ap rive moun sa ap kòmanse eksperimante pè pèdi w pou toujou. Ke w p ap janm la pou li ankò, ke w p ap janm la avè l ankò. Sèlman fè atansyon nan moman sa yo, pa fè jalouzi. Paske si w nan fè jalouzi, ou ka vin pèdi l nèt. Pa fè jalouzi. Twazyèmman. Renmen l, men renmen tèt ou dabò. Renmen tèt ou avan. Si w kòmanse a fè w priyorite e vle tèt ou, sa ap moutre ke ou plis si, sa ap moutre ke ou plis kwè nan tèt ou, ou plis gen konfyans. E sa ap raple w ke ou si de ou, ke li pa ka viv san ou. Tankou pa egzanp, lè moun nan envite w nan yon dine oubyen nan yon sinema a la dènyè minit. Lè tout moun fin di l non yo p ap kapab, li rele w a la dènyè minit epi ou menm ou jis disponib. Non! Ou pa dwe disponib. Ou pa dwe disponib. Ba l yon manti. Di l dezole. Se pa yon manti vrèman. Se pa yon manti w ba li. Men di l ou p ap kapab. Di l konsa ou gen zanmi w ki vin kote w la, w ap regle yon afè lekòl oubyen w ap regle yon afè aktivite, w ap travay oubyen w ap etidye oubyen di l ou gen de zanmi w ki te vin la w te gentan ba yo pawòl ou pa ka kite yo lakay ou pou kont ou, oubyen ou gen de zanmi w pral soti ansanm avè l, yo gentan la, se ou y ap ret tann, oubyen jwenn yon eskiz valab pou ba li. Di l oubyen ou gen yon ekspozisyon w ap prepare, ba l yon eskiz ki valab. Pa kite l dekouvri ke si se manti w ap ba li paske li p ap bon. Pa kite l dekouvri ke se ale w pa prale. Paske si l dekouvri se ale w pa prale, li p ap bon. Paske se yon jwèt w ap jwe. Ki jwèt li ye? Ou sipoze fè moun ke w renmen anpil la, moun ou dezire anpil la, pè pèdi w. Se jwèt lan sa. Ou moun ou pè pèdi an. Paske ou menm tou ou pè pèdi l. Se paske ou pè pèdi l ki fè ou vle l ke pou li menm li pè pèdi w tou. Enben, se jwèt sa w ap jwe. Ou sipoze pa kite moun nan konnen ke si sa, kòmsi se eksprè ou fè. Ou jwenn yon eskiz ki valab pou di l ke non ou p ap kapab. Paske li sipoze aprann konnen si l bezwen w, si l anvi wè w, li sipoze di w sa bonè pou lòt bagay pa okipe tan w. Li pa kab di w sa la dènyè minit, l ap di w konsa ke li anvi wè w bagay, lè tout moun fin rejte l, lè sa l ap di w konsa. Men non! Katriyèmman, raple l ke gen de règ li dwe respekte. Yo renmen règ. Se poutèt sa yo renmen spò, yo renmen tenis, yo renmen baskètbòl, yo renmen foutbòl. Se paske yo renmen règ. Tout sa se règ. Yo renmen règ. Paske yon jwèt ki pa gen règ, ap gen koken. W ap konfonn. Sipoze gen règ. Ou sipoze montre l valè w. Kijan pou l respekte w, kijan pou l valorize w. Paske jwèt la dwe gen règ. Jwèt la dwe gen règ. Kè w pa yon teren foutbòl, ni kè w pa yon klèb kote pou l ap vin pyafe. E lè sa l ap wè w se yon moun ke li dwe respekte, ke li dwe valorize. Pa egzanp, si chak fwa lè li sou, li fin bwè kleren, li rele w, li ekri w a 2 zè di maten, oubyen li soti avèk pil makrèl li, pil zanmi l, l ap antre byen ta, 2 zè, 3 zè di maten, li pa ka jwenn taksi pou l antre lakay li, li rele w. Ou kouri al chache l sou machin. Oubyen li sou, li fin bwè kleren, li rele w a 2 zè di maten, ou toujou disponib. Men non! Kòman w vle pou moun sa respekte w, alòske w toujou disponib pou li? Epi w vle l respekte w? Ou sipoze fè moun sa, ou sipoze di moun sa ke gen règ. Si li pa respekte règ yo, gen limit. Si li pa respekte yo, ke l ap pèdi w, e l ap pèdi w pou tout bon. Lè sa w ap wè ke relasyon w ap mache pi byen. Lè sa w ap wè ke moun ou renmen anpil, anpil, anpil la, ke w pa ta renmen pèdi a, moun ou dezire anpil, ou pa ta renmen pèdi a, w ap wè menm jan tou, moun sa l tou, li pa ta renmen pèdi w paske li wè ke ou se yon moun ke ou dwe respekte. Ou se yon moun ke li dwe respekte. Ou se yon moun ke li dwe valorize. Daprè 4 prensip sa yo ke mwen ba nou an, mwen panse si nou aplike yo, relasyon nou ap mache pi byen. Al eseye l epi na di m sa k tonbe. Pa bliye kite yon kòmantè, abòne ak chanèl la.